Bonswa, bonswa tout moun k ap gade Baniga Haiti. Donk, m di nou mèsi pou tan nou pral ban mwen epi mèsi paske nou abòne avèk chanèl mwen e moun ki poko fè sa, m ap di nou pwofite fè sa paske jan m te di nou depi sou premye videyo mwen te fè a, m te di nou ke chanèl sa se yon chanèl ki pral edikatif, donk n ap fokis sou edikasyon paske pou tout moun ki konn abitye pale avè m, ki zanmi m, nou frekante, m toujou gen yon bagay m toujou mete an kont, m toujou di ke youn nan pi gwo pwoblèm, e m ka di pi gwo pwoblèm peyi a, se yon mank dedikasyon. Donk, ki fè kòmsi y ap manipile nou, gen de bagay nou aksepte, gen de bagay ki evidan nan vi nou, nan antouraj nou, ke nou pa menm rann kont de bagay sa yo. Donk, m panse jodi a, ap gen sa m pral pale yo, se de sa y ap debat. Donk, m swete nou bon ekout. E de tout fason, lè w fin gade videyo yo, ou jwenn yon enfòmasyon, pataje yo avèk zanmi w, e nou ka toujou fè kòmantè nan anba videyo pou nou diskite tou sa, paske nou gen dwa pa pataje menm avi, nou gen dwa pa ale nan menm sans, men sa pa vle di ke nou ènmi poutèt sa. Donk, nou ka toujou pataje ide yo, donk, avèk anpil respè. Donk, jodi a, youn nan bagay m te di ke m ap pale de li paske li vrèman enteresan, se paske anpil moun ap pale de kòmsi de peyi a, kòmsi moun yo ap pale de sektè prive nan peyi a. Donk, men moun yo, m gen enpresyon ke anpil nan moun yo pa konn sa kòmsi ki sektè prive a, ki wòl kòmsi yo sektè prive. Donk, yo jis kòmsi tande moun ap pale, epi menm bagay kòmsi ki pou sistèm nan. Donk, moun yo ap pale, anpil moun ap di sistèm, sistèm, sistèm. Yo pa konnen kòmsi sa ki sistèm nan vre, yo pa gon ide, se jis kouran an yo tande k ap pale, k ap di sa. Yo jis, yo menm yo repete l. Men, jodi a, m pran responsabilite sa paske chanèl la, chèn YouTube sa, kanal YouTube sa, m te di nou ke se yon kanal k ap baze sou edikasyon paske m santi ke nou bezwen sa kòmsi pou Ayiti ke nou vle a, pou nou jwenn Ayiti sa. Donk, sektè prive, kisa yon sektè prive ye nan yon peyi? Kisa sektè prive ye nan yon peyi? Donk, sektè prive a, dapre definisyon nou jwenn li la, donk, sektè prive a, se yon pati nan ekonomi an ke Leta, kòmsi Leta pa entèveni ladan l. E si Leta entèveni, li pa entèveni anpil ladan. Donk, tande byen sa mwen di nou an. Sektè prive a, donk se yon pati nan ekonomi nan yon peyi. Donk, kote ke Leta pa entèveni ladan, oubyen Leta entèveni, men li pa entèveni a 100%, li gen limit, li limite. Donk, sektè prive a, objektif yo se pwofi a 100%. Donk, objektif sektè prive a se pwofi a 100%. Pwofi, tande byen, pwofi a 100% sektè prive a. Donk, kounye a la, sektè prive a, sonje m di nou sa, tout peyi gen sektè prive ladan. Tout peyi gen sektè prive. E dayè, majorite peyi k ap fonksyone byen, ki gen kòmsi yon stabilite, nou ka di ekonomik, se sektè prive a k ap envesti, k ap jere. Donk, pe enpòt ke sektè prive a se pwofi l ap chèche, men de tout fason, li kreye dèzanplwa. Donk, pou moun jwenn travay, tou sa pou jèn yo, yo kreye dèzaktivite kòmsi, ann di, pou PIB peyi a kòmsi nòmal. Donk, lè nou pale de PIB, donk se pwodui enteryè brit, donk tou sa yo, donk fò PIB peyi a nòmal. Donk, yon PIB, yon peyi, paske, m sonje e m t ap li yon dokiman, e Le Vietnam, PIB Vietnam nan, e sektè prive a, yo kontribiye e 40 pousan nan PIB. 40 pousan nan PIB Vietnam nan, e de 2006 a 2015, m sonje m te wè, donk sa, se konsa yo te kontribiye e nan e sektè prive a te kontribiye o Vietnam. Donk, sa pou nou wè la, se paske e tout moun, kòmsi anpil moun ann Ayiti, e kòmsi depi peyi a gen pwoblèm, yo toujou lage l e sou do prezidan an. Se prezidan ki pou kreye travay, se prezidan ki pou fè yon pakèt bagay. Donk, depi peyi a gen pwoblèm, tout moun vize yon kote, se prezidan. Donk, m vle pou nou kòmanse konprann bagay yo. Sektè prive a, se li menm ki enpòtan nan yon peyi. Sektè prive a sipoze la pou li kreye, menm si sa l kreye yo, se pwofi l pral jwenn a 100 pousan ladan, li sipoze kreye pou fè jèn travay, pou kreye dèzanplwa pou moun travay. Donk, se sa ki yon sektè prive fè nan yon peyi. Donk, kisa? Donk, kounye a la a, gen anpil emisyon ki gen, gen anpil radyo, anpil emisyon ki gen anpil ekout. Donk, kisa moun sa yo fè? Yo te sipoze enfòme moun yo, yo te sipoze di moun yo men sa ki sa, men sa ki pa sa. Donk, kòmsi pou yo retire moun yo nan twoub sa, nan dans le noir, pou yo retire moun yo dans le noir. Paske anpil nan nou, majorite nan nou an Ayiti, n ap viv dans le noir. Donk, nou pa konnen anyen, absoliman ryen. Donk, jan m te di dès le début, tout sa nou tande nou repete yo san nou pa konnen e ki plas yo, ki sans yo, ki wòl yo, nou jis repete paske nou tande, nou pa renmen fè analiz, nou pa renmen panse, nou jis kòmsi sa n tande yo, nou repete yo. Nou pa renmen li, nou pa renmen fè rechèch. Donk, nou kòmsi nou pèdi. E le pire, jan kote m ye la, jan m ap di nou la, kòmsi radyo ki gen ekout yo, ki kòmsi ki pou ta fòme moun yo, ki pou ta di moun yo, yo pa fè l, yo pa fè l. Yo plis ap fè pwopaganda, kòmsi e pou yo fè pèp la rete dans le noir epi pou yo menm pou yo ka manevre l. Donk, se youn nan rezon jan m di nou an ki fè m kreye kanal sa, paske m vle fè anpil nan nou konprann bagay yo yon lòt jan. Paske jodi a, jodi a, anpil nan nou vre pèdi. Anpil nan nou, pou moun k ap mande kòmsi pou. Avan tou, m ap di nou yon bagay. M ap di nou sa paske m konnen nou gen dwa gen tan kòmsi ap opine. Avan tou, m ap di nou ke mwen pa PHTK. Pou tout moun ki konnen m, nou konnen ke Pierre Antoine pa PHTK. Banega pa PHTK. Li pa PHTK. Donk se jis m vle nou analize pou nou gen kapasite pou nou konprann. Lè yon moun di nou yon bagay, pou n pran rekil, pou n pran rekil pou n di, èske sa misye di a e sa l ye? Èske sa dam sa di a e sa l ye? Donk pou nou ka obsève, pou nou ka poze tèt nou kesyon. Paske sa ou wè a, sa ou wè a, sa ou konsevwa kòm reyalite a, defwa l pa reyalite a vre. Donk se aprè lè w fin pran rekil la, ou pral konprann ke sa w te kwè, sa w te panse pou reyalite a, li pa reyalite vre. Donk se nan objektif sa a, e m deside aswè a fè e 2 videyo, wi, 2 videyo. Donk videyo sa yo ap dire antre 10 minit e antre 10 minit paske m pa fè yo twò long, y ap gen pa 1, pa 2, pa 3 pou nou ka toujou e Pou nou kòmsi, menm si nou t ap fè de bagay, nou fin fè 10 minit nan part 1 an, epi aprè nou gen dwa kanpe n al gade jis, m vle pou nou absòbe sa mwen pral di nou yo, paske m vle pou nou ap fonksyone dans la lumière, paske san limyè, san kapasite de refleksyon, y ap toujou vini la pou yo manipile nou. Ok? Donk, sa se e sa mwen t ap di nou e nan part 1, nan pati 1 videyo a. Donk, m vle ke pou nou obsève, pou nou gade, pou tout sa yo di n, pou nou pa kouri absòbe yo. Ok?